larezon, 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 larezon. Mesye, se pa dat m kanpe la m ap tann tifi sa non. Hey, tann dat m pa wè ti chen sa. Oh, hey, e pa Michael m wè k ap sot ale a la? Se koze, lakay la pral bèl nèt jodi a la. Hey, jeune homme. Oh. M ap pase m bay sou la non. Ou pa t ap janm wè si m la? Salut, kijan w ye la? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. A m pa janm wè w. A m la, ou konnen m poze, m pa tèlman sòti. Sa pase, M pa wè w tou non. Madanm ou pa kite w sòti? Ki madanm sa? Pa sa ditou. E pa sa vrèman. Sa fè sa. E apa de sa, depi lè n te kwaze anba dènyèman, nou pa wè vrèman non. Pa wè menm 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 menm. Tèt chaje, apre sa, sa k jere menm? Konnen, n ap fè efò. E sa li enpòtan. Jan m te bezwen w la tou. Men vrèman? Anpil. Di m non, sa k pase menm? On bagay mwen sispèk de My Love. Ah bon? Kisa l ye menm? Pou mwen, My Love renmen w, li pè di w sa. Ah bon, ou serye de sa w ap di an? Wi. Ah bon? Li pè di m sa? Men mwen menm ki pwòp zanmi l, li pa di m sa. Bon, dènyèman, dekwa w te di m konsa, oh, li te tèlman pale byen de ou menm, avè w, de mwen menm, ou te menm di konsa My Love di m li renmen m. Ah, pou m te ka wè reyaksyon My Love, sa fè m te di sa. Brèf, tèt chaje. Antouka, sa k pase menm? M gon plan. On plan? Plan pou fè kisa? On plan pou My Love. Nou pral fè kont li. M ladan tou? Wi. Men kòman plan sa ap ye? E sa papa di m. Ou konprann sa m di w la? Men m pa wè e papa ki vin di m e ban m pawòl la konsa. Ou konnen misye plis gentan pase m. Li sot travay anvan m, mwen menm m sot travay lannuit. Ou konprann? Se li menm ki di m bagay sa ki fè m di m ap veye w kòm abitye a m konn wè w sou katye a. Ou pa zanmi m nan men m konn wè w sou katye a. Yo di m se pitit ou, m rele w pou m vin konnen kòman sa te ye. Bon, poukisa ou pa di sa pito? Ou pa di se may ti fou la ki al chèche jwenn avè ti gason m nan k ap koze avè li? Kote sa m gentan gen la pou gentan ap lage ap koze? Gade yon kaka mesye, sa mesye sa vin di m la de pitit mwen an la. Men non, ou pa bezwen estomake, paske m te pale. Non, se pa konsa, m rele w, m ap pale w avè w tankou de yon moun de byen, ou pa gen dwa vin di m se ti fou la, e ti fi m nan kòman sa? Sa sa vle di? Non, tande, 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 tande sa m di w la. Eske ou janm pase pou wè pòv konn avèk gran nèg? Se malere nou ye, ou pa wè kòman nou ye, malere nou ye. Poutèt sa m te pale l, chèche yon malere parèy li. Si ti fou la kole la nan kò li kounya nou pa ka. M mete pitit mwen nan, e pa mwen k fè ou mete pitit ou nan lekòl leta non. Mwen menm nan kolèj m mete pitit mwen nan prive wi. Ou pa wè se machin ki vin chache pitit mwen. Mesye ap fout ou deyò lakay mwen tande. E pa sa m di w non. Mwen pa konn kòman pitit mwen t al fè nan zòkma sa yo la. Nan moun sal nan poul pyeton non. Fout ou deyò lakay mwen mesye. Kòm e nan goumen m wè ye, e nan goumen m wè ye, e nan goumen m wè ye. M voye rele w pou bagay. Mesye, gade. Ale, ale, vouzan. Plan prale. On plan ki pral trè dous. Ah bon? E ka gen vyolans tou nan plan sa. Mwen gen randevou avèk My Love pou l vin kote m. Mwen pral chita anndan. Chita m pral chita anndan, nou pral pale. E lè l vini, ou konnen li toujou, depi l wè w, l toujou ap voye bouda l pasi pala bagay. E mwen, m pa bezwen menm pale, menm m ap jere sa. Èske w panse w ka jere sa? Wi, m ap jere l. E plan ap byen mache. Èske w panse ke w ap jwenn sa w bezwen? Wi. Ou wè jan nou pral ye a, nou pral fè tankou moun ki ansanm. Tankou de moun ki renmen. Yes. Antouka. Fò m wè reyaksyon My Love. Ou parye sou plan w lan? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, fò. N ap swiv. Mwen men pou kòb m parye. N ap swiv pou nou wè. Pou kòb m parye. Ah, ann ale. Mèt antre. lè sa m rayi pa sa. Rete. Bon, tann dat m t ap tann ou la, fanm. Katou, sa Michael ap fè avè w la? Ah bon? Kòman sa? E Katou m poze w kesyon, m pa pale avè w. Kisa Michael ap fè ansanm avè w la? Bon. Cheri. Wouch, mwen k ap reponn ou kounya. Sa w pa t konnen pi gran pase w. Ou pa t konnen l, kounye a w pral konnen l. Michael se mennaj mwen. Oh, e gwo koze. Michael e mennaj ou? Wi. Sa genlè frape w. Men kòman w fè rizyèz konsa menm? Kijan m rizyèz la? Jan w t ap pale avè m, ou t ap di konsa ou pou m ansanm avè Michael epi ou te, li t ansanm avè w ou pa t di m. E ou menm, mwen te kanpe nan boul figi m ou te di w pa bezwen Michael. Mwen ki te di w m pa bezwen Michael? Wi. Wi, m te di w m pa t vle Michael. Men m pa t janm panse w ta pral renmen avè ti sa, ti Michael. Bon m di w. Rosie te konn ap pale m de Michael. E pa di yon jodi a wè Michael vin chita la, w ap vin fè ti babi jiji devan Michael la la. Ou gen kè w ap pale avè m toujou? Ou gen kè w ap pale avè m toujou? Sa k pase? Sa sa, ou sanble yon gwo manman chyèn ou menm. Sa ranmase? Ban m pase la m pale avè w. Gade. M ap tann ou tou. Kiyès ou sanble manman chyèn? Ou menm. Bon ou menm ki sanble avèk manman chyèn nan. Kisa ou ouvè bouch ou di la? Talè, talè. Retounen di sa w di an. Manman chyèn ki pou manman chyèn se ou k manman chyèn. Pa janm di sa ankò, soumoun. Epi Michael deyò, m bezwen pale avèl. Li pa lakay ou. Li pa lakay mwen. Avan m sòti la, Michael ap sòti la avan. Enben sou fyèl mwen Michael ap pase la pou l soti. Michael sot deyò. Sou fyèl mwen pou l pase la. M di Michael sòti, ou di Michael pap sòti. Swa mwen menm oubyen Michael. Wè, pito w ale milyon fwa. Pito w ale, ale. Ke Michael ale. An, e sa w di? Nòmalman. Wè w pa t janm zanmi m, wè. Ni pa mete pye w devan lakay mwen ankò. Wè, ban m pase. Ban m pase. Ban m pase. Wè, ni pa mete pye w devan lakay mwen ankò. Wè, jou m ta vin jwenn ou w ap vin devan lakay m ap, wè, m pral prepare yon bokit pisè pou m voye nan figi w. Bwè, ji prefere w li ye, ou pa kite l mwen. Pa, ni pa, pa pito pa kite m kwaze w nan wout la. Chyèn kote w ye. E, jalouzi k ap kraze w. M etone pou sa k pase a, m vrèman dezole. Kounye a w remake manzè renmen w. Ah bon, sa pa vle di lanmou jiskaprezan? Ah, sa w, ok, kisa w vle m pwouve w ke My Love renmen w? Se vle l pa vle kanpe di wi l renmen w. Paske m ka di w My Love gen twòp èn nan kè l pou mwen. Imajine w, yon moun chak ou kwaze ansanm avè l, li pa janm di yon bagay byen de mwen, wè. Ou konprann sa m ap di w la? L'amour commence par la haine. Ah bon? Antouka, mèsi anpil e m wè kòman bagay yo pase. Brèf, antouka, m p ap rete non. M ap rive lakay mwen. Ale, ban m di w, m ap di w de bagay. M ap prale. Donk ou peye m maryaj la. E dezyèmman, ou konn ti wout anlè a la? Ou mèt fè la e la l ap pase. Pase kote l la, pase kote l la. W ap wè, ou pral wè sa l pral di w. Poze w. M pa bezwen rankontre avèk My Love nan moman. Rankontre avè l. Petèt li ta al fout w yon kalòt dèyè sa l te di l te ban mwen an. Ah, ou bezwen pou l remèt mwen sa l te fè w la? Wi. Antouka, mèsi anpil. N ap toujou pale, tande. Dakò. M pa gen nimewo telefòn ou non. Oh mesye, wè sa Katou fè m? Li pran pòz li zanmi poutan anba ti vant lan te la. Li ansanm avè nèg la la epi m ap pral lakay li m ap bwè dlo nan men l wi. E menm si m te renmen Michael, fò te kounye a li demoutre m kòm m pa vle ansanm a Michael, li demoutre m li pran Michael nan men m. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, nenpòt lè m ap pase la. Osi, ou ka tcheke m sou Facebook tou, Michael. E Facebook e pou malerèz. Ah bon, eskize m madanm. Instagram. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Bye. Ouf, ou wè sa My Love fè m la? Sa l fè m la. L ap peye m li trè chè. Kot sa la, li gentan ap fè m gwo kòlè. Li renmen ti gason an wi. L ap fè ti jalouzi makak. E lòt egare a menm renmen ti fi a wi. Youn ap fè sèn sou lòt. Wi cheri. Ah mwen pa lakay la non babe. E mwen kanpe nan bò lari a bay sa m t ap pran ti van, dakò? E ou menm sa w ap fè? Ah fò w veye w wi cheri, paske ou konnen deyò a danje anpil wi babe. Paske ou konnen m pa ta vle pèdi w. Ah dakò cheri, m ap rele w kounye a dakò? Dakò bebe. Sè Esther, vin pale w silvouplè.